Bonjour, bonsoir la famille. Avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Les hommes du groupe Fantom 509 pran lari an jounen jodi an. Pour faire quoi? Ebyen, mesye yo te vle akonpanye popilasyon an nan kad yon manifestasyon. Epi, pote senpati yo bay polisye ki tonbe nan batay ki, alò, nan Vilaj de Dye. Men fò n di ke mesye yo te rasanble o nivo du carrefour de l'aéroport. Sòti mesye Fantom 509 yo pran lari an jounen jodi an, se yon mannyè m ta kapab di pou rekipere lapolis ki, des policiers bien sûr, ki sanse prèske pèdi nanm yo, ki pa konn si yo anlè, si yo atè. Paske n konnen Fantom nan se yon gwoup yo te prèske demantle. Men jounen jodi a la pa rapò ak sitiyasyon ki genyen an, ou pa kab mande polisye pou al tire sou nèg Fantom. A wè! E nèg Fantom yo se nan enterè lapolis yo ye. Jounen jodi a la, polisye ap fini pa rann yo kont ke popilasyon an renmen yo anpil. Se pa t pou san rezon ke lè te gen manifestasyon yo te pote flè bay lapolis. Bon, e nèg yo sòti, nèg yo genyen diskou ki trè ostil à l'égard du directeur général de la police, à l'égard du président Jovenel Moïse et Michel Martelly, paske ben, ces gens-là, ils estiment que se Michel Martelly avèk Jovenel Moïse ki mete peyi a nan sa l ye jounen jodi a la nan kesyon de distribye zam. Tèt chaje. Men, ekoute, pandan tout le parcours, pa two de pwoblèm. Men, pral vin gen yon kontrent paske la, zòn sa a, depi kèk tan, l reprezante yon veritab obstak pou lè manifestan. Kèlkeswa manifestasyon ki genyen, monchè, e pou pase nan 95 lan, li parèt difisil. Men jounen jodi a la, nèg yo te mete brenn, nèg yo pete anpil kout bal avèk nèg nan 95, epi yo franchi zòn sa. Men ban m di nou, popilasyon an, mezanmi, moun yo vin pa pè anyen ankò, tout bagay se fim pou yo. Polisye yo ap tire nèg Fantom 509 yo, anpil moun kanpe nan do yo, e nèg anwo menm ap reponn. Donk ou imajine kòmsi yo renmen wè bèl mèvèy. Men o kou de wout, pral genyen pawòl k ap di, bon, nou pral dè kadav yo nan vilaj. M panse nèg yo t ap rive wi. Bon, e menm lè yon nèg ta fou, a sa w gen nan men w la, ou pa ka di w pral pote boure sou vilaj. Ou konprann? N ap vini sou kesyon vilaj la toutalè. E pandan tou l pakou, moute, pase, je kwa k pa Petyonvil, desann, epi pou al gaye kò yo sou Channmas la. Men rive anba a, yo oblije gaye foul la. Ou konnen, se Fantom. Donk, moun ale, te gen Yanik tou ki te nan mach sila a. Donk, Yanik ki te sove de jistès pandan l t al wè yon polisye nan Bènamèz. Epi l mande polisye sa a ki blese nan kad operasyon vilaj lan, èske lè y ap voye nou nan operasyon konsa, yo pa fè nou siyen yon papye bagay sa a pou si n ta gen yon pwoblèm pou fanmi nou? A, monchè, minis lan kouri dèyè Yanik, minis jistis la genlè l t ap menm arete Yanik. Si se pa bon pye Yanik, bon, Yanik t ap gen pwoblèm. Men jounen jodi a la, tout tèt sa yo reprezante e yo mande polisye yo pou pran men yo, pa al touye tèt yo pou vagabon, nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti. E ofinal, donk, mesye yo pa ale nan vilaj la, men, bon, Dye swa louwe, pa gen twòp dega ki te fèt, malgre gen anpil kout bal ki te tire, paske nou konnen depi nèg sa yo pran lari, bon, y ap fè ti lòbèy yo kanmenm. Ben, c'est le temps de suivre, d'écouter et de comprendre. E Dèlma, se toujou kaskèt. Delma li ye, e pou tout moun, e lè y ap moute o nivo de Dèlma e 64 e Dèlma 95. E jodi an la nou pa konnen èske e depi sa li menm l ap leve e nou wè nèg Fantom 509 yo menm yo deja pran e tout dispozisyon. E nèg Fantom 509 yo. Ap pase devan m konsa. Fò ti kanpe la pou, fò ti kanpe la pou. Fò ti kanpe la pou. Vwala, e nou wè nèg yo ki ap moute e ti pa ti pa. Mwen ralanti la wi. Pandansetan gen plis polisye, gen plis polisye mouri. Jodi an la n ap mande pou Leta li degaje li pran responsablite l pou li bay polisye yo materyèl, ase de bagay pou yo konbat mechan sa yo. Paske nou menm polisye yo lè nou nan lari an, nou gen yon iltimatòm. Kounye a si Leta li menm l ap ankouraje moun yo, kijan polisye yo ka fè al pran tèt yo a la pou tounen touye? E nou kondane avèk tout fòs nou e fason ke Leta voye nèg yo a la bouchri al touye tèt yo. Pa gen anyen k respekte, ou pa bezwen dwa moun pa respekte. Lè yo kraze tout enstitisyon nan peyi a. Ou pa ka pran misyon ou bezwen pou voye 12 polisye ladan. Ou pa bezwen, on kote ou konnen, ou pa bezwen, on pakèt popilasyon an, tout moun ame. Ou pa ka pran 12 polisye, ou pa ka pran 12 polisye ou voye a la bouchri. Ou pa bezwen, mwen menm jodi a, plis ki fè m la, mwen menm se nèg Okap. M sòti Plèn di Nò. M pa konn si w tande pale de Lik Nò, swat. Bay misye non animal. Jodi a tout moun soti Mòn Wouj pou n bay misye 100. Leta ayisyen, se konsa misye anvi. Premye misye poko janm ka wè l. Ou wè m di w? Premye misye poko janm ka wè l. Sa vle di, sa vle di, jodi a la, jodi a la, fò tout nèg swat yo rejwenn popilasyon an, ou pa wè sa, pou pèp sa libere. Paske pèp la bezwen souf avèk nèg sa yo ki kenbe nou avèk nou anba bandi. Pa gen anyen ki respekte nan peyi a jounen jodi a. Nou mande pou Dimitri Herard ki abitye al dèyè madanm li nan vilaj, al chèche ti rès kò swat yo ban nou pou nou antere. Nou mande Jovenel pou voye Léon Charles al chèche rès kò polisye yo. Swat yo pa chen, yo se moun. Nou nan sou beton an pou nou defann tout polisye vivan. Swat yo se frè nou, nou mande pou Jovenel al chèche ti rès kò a epi pou nou ta resevwa fantom, tout fantom sa yo nan mond pa nou an pou nou kontinye batay pou polisye vivan yo. E si yo pa al chache kò yo pou pote ba nou? E nou pap janm bliye mande depa, depa Leon Charles. k ap voye polisye al mouri. Se frè nou. Yo pa konn sa y ap fè a. Yo pa konn sa y ap fè a. Nou soti nan lari a. Se pou polisye yo touye yo. Se pou nou ta jwenn kadav yo. Nou pa vle konplis. Etanke avangadis, etanke defansè polisye yo, nou p ap tire sou polis se k tire sou nou. Nou gen zam nan men nou. Nou gen bal. Nou gen gaz. Nou p ap tire sou yo. Nou p ap tire sou nou. Polisye frè m sè m yo. Kolabore ak pèp la. Paske pèp la e nan mas l ap soti. Pèp la renmen nou. Pa tire sou pèp la. Pa frape yo. Nou wè kiyès ki ènmi nou. Pèp la pa ènmi nou. Jodi a n pran lari a, se menm pèp sa k ap mande kadav polisye yo y ap kriye sou tout rezo sosyo, y ap mande pou n pote yo sekou pou n al dèyè kadav polisye yo pou n antere yo. M ap mande tout polisye yo fòs. On sèl bagay ke m konnen, kò polisye yo p ap rete anndan Vilaj de Dye. Paske polisye ki t al nan operasyon yo, se pa yo menm ki te ame pèp lan. Se pa yo menm ki te ame Vilaj de Dye. Se pa yo menm ki te ame Jenèf. Se oligak an Ayiti ansanm avèk tout opozisyon, avèk tout leta ki te ame yo pou regle afè eleksyon yo. Nou menm, nou se inosan. Nou menm polisye nou se inosan. Ke ou son gason kanson. Men tou, nou pap fè bak, nou pap fè lach, nap kontinye sèvi peyi nou. Merci beaucoup. Se te avèk plezi nou avèk ou sou chanèl la pou kapab pote yon maksimòm enfòmasyon pou ou. Nou konnen chanèl sila se 24 heures sur 24, 7 jou sou 7. Mesi a vous. On attend vos commentaires et vos réactions bien sûr par rapport à cette marche, je peux dire organisée par les hommes de Fantôme 509. Merci la famille, mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Et puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!